Move nouvèl, move nouvèl sèlman pou Ayiti. 2023 sa pa dous. Gen anpil doulè, gen anpil dlo nan zye. Ebyen manman pitit, mare senti nou. Papa pitit, mare senti nou paske bagay la rèd pou nou Ayiti. Kou a di. Ebyen, men sa k Ayiti, men sa k ap pase an Ayiti. Depresyon kòmanse pran ti jèn yo, depresyon kòmanse fè yo tiye tèt yo. M konnen w pral etone, w ap vrèman vrèman etone, epi w ap nan nwa. Ebyen zanmi m, bèl timoun sa yo n ap gade sou platfòm nan la sou ekran, se manman avèk pitit. Ebyen depresyon kòmanse moute manman, depresyon pran manman pou sa l wè k ap pase an Ayiti, li santi l pa ka viv ankò, li santi tout sa k ta bon pou li se tiye tèt li, tiye timoun nan. M konnen w pral etone paske pou ta wè yon jèn timoun konsa ki chaje avni devan l tiye tèt li. Ebyen zanmi m jis avan nou rantre nan videyo ki esansyèl la, m ap pran le tan pou m kapab remèsye chak moun ki toujou abòne ansanm avèk platfòm Michou Riche, ki toujou pataje videyo an, ki toujou kite yon kòmantè pou mwen. Sa fè m kontan anpil paske mwen wè nou renmen travay la epi nou ankouraje pou travay la. Mèsi tou a ou menm ki fèk tonbe sou platfòm sa pou la premyè fwa. Sèl bagay ou ka ede nou grandi zanmi m se ba nou yon grenn abòne avèk yon grenn pataj k ap ede chanèl la grandi e lè nou lage yon videyo YouTube ap voye notifikasyon pou ou an premyèman. Ebyen zanmi m, jan n ap gade l la, jan nou wè l la, moun yo mouri. Yo pa mouri pa bal. M konnen w etone w pral mande kòman yo fè mouri. Pou le moman nou konnen trè byen ke se bandi k ap fè aktyalite, ebyen se pa bandi ki tiye yo, ni yo pa pran kenn bal, manman an deside tiye tèt li ak tout timoun nan, depresyon. Nou konnen an Ayiti kòman bagay la ye, zòn kote demwazèl la rete a, tèlman cho, zòn nan tèlman tèlman cho, ebyen li bezwen sòti al achte manje pou l fè pou timoun nan, li pa ka, grangou nan kò l, grangou nan kò timoun nan ap kriye nan pye l, ebyen zanmi m li pa ka paske lari a cho. Pa gen monte, pa gen desann, se sèlman katouch ou tande k ap tire. Hii gad on peyi se Ayiti papa. Ebyen zanmi m depresyon kòmanse moute l, e m kapab di w se pa li menm sèlman ki pran depresyon. Gen anpil moun depresyon moute yo men yo pa chwazi fè tèt yo mal. Ebyen demwazèl sa li menm depresyon pran l, Depresyon monte l paske timoun nan ap kriye nan pye l, li pa gen anyen pou l ba li, li menm osi li grangou, ebyen li deside tiye tèt li. E avan l tiye tèt li, li te ekri yon lèt kite pou lafanmi li, li fè l konnen sa k ap pase nan peyi sa pa bay moun gou pou moun viv ankò. Sa l wè k ap pase devan zye l pandan ti bout sou ti bout tè sa a, ebyen li di si yon moun mouri, l ap ankò pi bon pou li paske w ap repoze, ou p ap tande tout bri sa yo nan zòrèy ou. Ebyen nan zòn kote demwazèl la ye a mèdam e mèsye, Se katouch k ap chante tankou lè l pral jou epi ou tande kòk ap chante, ebyen nan zòn li an se konsa sa ye. Pa gen moun ki sòti nan lari si se pa yon bandi ou ye, si w pa gen yon zam nan men w, ebyen ou pa ka nan lari. Koukouj pa pran lari. Lari an tèlman blanch, epi ou anndan lakay ou, Kè w sote pou bal pa antre pran w. Sa a ou gentan wè moun nan pa viv Ayiti. Sa a pa gen yon bon vi pou li vre mèdam e mèsye. Ebyen tout sa l te anvi fè, se kite zòn nan, al rete yon lòt zòn. Men l ap imajine kite zòn al rete yon lòt zòn, ki kote l pral rete? Èske l ka al rete nan lari an? Ebyen zanmi m, malgre tout kalkil li te fè, li pa t wè anyen l te ka fè, anyen pa t mache. Ebyen tout sa l te panse l te ka fè, anyen pa t mache, li deside tiye tèt li, li pa deside viv ankò, paske bagay yo vrèman, vrèman egzajere pou li. E se yon moun ki tèlman kwè nan etid li, li te panse demen t ap gen yon vi miyò. Men elas, nou ka wè, se yon bèl timoun, se de bèl timoun, manman avèk pitit. Omwen nou ta di ke li ta kite timoun nan kòm yon souvni pou manman l, ebyen li imajine si l kite timoun nan li pral pase mizè. Paske li menm se pou mizè l tiye tèt li, se depresyon, pwoblèm peyi an. Nou konnen trè byen lè depresyon pran yon moun, li ka fè l fè tout bagay. Depresyon ka menm fè tèt ou varye. E depresyon, si w pa gen bon sans ou sou ou, depresyon ka pran w, li ka menm fè w tiye tèt ou. E konsa w ka fè tèt ou plizyè lòt bagay ki mal, epi annapre se ou k ap regrèt. Ebyen zanmi m, tout imajinasyon demwazèl la pou l ta kite timoun nan viv, li pa kite timoun nan. Nou kapab wè yon joli bebe, yon trè bo gason, li pa kite l viv, paske l di si timoun nan ap viv, timoun nan pral pase mizè. Si li menm, li wè kòman l ap pase mizè, li p ap gen kè pou l kite pitit li nan mizè, pou l kite se bal ki tiye timoun nan, oubyen se kidnape yo ta kidnape l demen si Dye ve, ebyen zanmi m, li pa t wè ni 1 ni 2, kote ke l te delye yon pwazon, pa konnen kote li achte pwazon sa, men an reyalite yo ta sipoze arete moun ki vann li pwazon an, paske yo pa ta sipoze vann yon timoun konsa yon pwazon. Ou pa konnen kisa pou fè l egzakteman. Ebyen zanmi m, li pa t fè pyès lòt imajinasyon, se delye yon pwazon, li bwè, epi li bay timoun nan osi. Ebyen medam e mesye, fanmi moun sa yo, an total nou kapab di paran demwazèl la li fè doub pèn, li pèdi 2 timoun, paske timoun nan se pitit li, e manman an t ap byen kontan si l te kite timoun nan viv kòm yon souvni. Men malerezman, se pa t sa demwazèl la te wè. Tout sa demwazèl la te wè, se te pou l te tiye tèt li ansanm avèk timoun nan. Ebyen, tout sa se pwoblèm ensekirite, pwoblèm peyi. Jiska mentnan, se lè yo rele demwazèl la, rele l, anyen pa mache, pa gen moun ki reponn, ebyen lè yo ouvri pòt la, yo jwenn li mouri ansanm avèk pitit li, epi li te ekri lèt la ki te sou tab la pou fanmi li te kapab wè poukisa l tiye tèt li, se pwoblèm lavi. E l imajine li ta pati kite peyi a, l al nan yon lòt peyi, ebyen zanmi m, a ki mwayen? E ki kote w ap pase pou ale nan yon lòt peyi? Sa vle di ke bagay yo vrèman, vrèman pa t fasil pou demwazèl la. Bagay yo te vrèman, vrèman difisil pou li. Li pa t santi l te gen egzistans ankò pou l te kapab kenbe. Li pa t santi l te ka ankò paske l di li wè twòp. Pandan laj li an l ap viv la, li wè twòp sou ti bout tè sa. Pitit li grangou, ou imajine w, ou menm ki se yon manman, yon papa, pitit ou grangou l ap kriye, ou gen kòb pou al achte manje, men. pwoblèm ensekirite fè w pa ka sòti. Pwoblèm kidnapin fè w pa ka sòti. Omwen m ta di, olye li te fè tèt li mal, mye vo ke l te sòti, byen petèt, Bondye te kapab epanye l paske se pwoblèm li genyen, li te sòti pou l t al achte manje pou pitit li, pou l te fè pou pitit li. Lè sa a, Bondye t ap epanye l anba bal. Men imajine l si l pran bal l ap soufri, sa ka pi tris pou li. Pa gen swen an Ayiti. Nou konnen an Ayiti trè byen ke lopital yo pa gen swen, ebyen li pa t sòti, li pa t fè pyès lòt imajinasyon, li pa t sòti, men li deside tiye tèt li, epi li deside tiye pitit li osi, paske twòp depresyon, depresyon twòp sou li, fè l pa ka kenbe ankò, fè l pa ka egziste ankò, ebyen zanmi m, li deside fè fen ansanm avèk lavi l, ebyen li kite fanmi l. W ap sezi wè manman demwazèl la ak papa demwazèl la, fanmi li, kòman yo avèk yon dlo nan zye ki p ap janm ka seche nan zye yo, paske yo pèdi yon bèl timoun. Se pa kidnapin, se pa anba bal li mouri, men zanmi m nou kapab di, se pwoblèm ensekirite, depresyon pran timoun nan.